Salut a tout moun kap gade video sa, byenvini sou chèn Pwoteje Sante w. E nap pwofite raple w ke objektif Pwoteje Sante w se pou prevni maladi nan popilasyon an, pandan nap itilize kòm zam bon jan edikasyon. Jodi a nou pral pale de yon tèm ke anpil moun konn tande. E se youn nan pwoblèm ki koz anpil fwaye pa gen timoun, swa nan fanmi nou, kay zanmi nou, ou nan vwazinaj nou. Tèm sa se Leiomyome utérin. Nan yon langaj enkòrèk ou nan yon langaj ke tout moun kapab konprann, ki se fibwom. Nou swete w pran san w, pran tan w e Pwoteje Sante w pral eksplike w tout sa ki gen pou wè avèk fibwom. Pa bliye bay videyo a yon like, abòne e pataje videyo a yon fason pou plis moun kapab fè prevansyon de maladi yo avèk Pwoteje sante w. Pou sa ki gen pou wè avèk fibwom, se pa tout otè yo ki dakò sou non sa. Youn nan otè ki pa dakò, ki konsidere l kòm yon non enkòrèk, se Williams. Sepandan, anpil lòt otè, tankou Schwartz, yo pa gen pwoblèm ak non sa, paske kantite kolajèn ke timè la genyen an, sa vin koz li gen yon konsistans fibrez. Se pou sa, yo aksepte l sou non sa ki se fibwom. Men, si pa egzanp ou di fibromyom, li pa yon pwoblèm. Si w di myom, li pa yon pwoblèm non plis. Konsa tou, si w di leiomyom oubyen w di tumeur fibroïde, pa gen okenn pwoblèm. E anplis, li gen anpil lòt sinonim. Se vre, li gen plizyè sinonim, men nan yon langaj tout moun kapab konprann, n ap kenbe fibwom. Avan menm nou kòmanse pale de fibwom, koz e tretman, li ap enpòtan pou nou fè yon ti pale de utérus, paske se ògàn ki konsène lè moun lan gen fibwom lan. Utérus, nan yon langaj tout moun kapab konprann, ki se matris. Se youn nan ògàn ki fè pati aparèy jenital lakay fi. Non sèlman li pèmèt nidasyon, e se la tout pwosesis devlopman yo fèt, depi anbriyon, pase pran fetis, jiskaske akouchman fèt, nou vin genyen bebe a. Utérus la gen 3 kouch. Si n ap gade imaj la byen, li gen yon kouch muqueuse ki se andomèt, li gen yon kouch musculeuse ki se myomèt, e li gen yon lòt kouch séreuse ki se péritwàn. Fibwom, se yon seri de timè benign ke yo ye. Se sèlman 0.9 pousan ki transfòme an sarkòm, sa vle di ki vin malign, e ki kapab koze gwo pwoblèm lakay medam yo. Nan sa ki gen pou wè avèk epidemyoloji a, sou chak 4 ou 5 fi, gen youn ki devlope fibwòm lan apati de 35 an. An pasan, n ap tou fè w konnen ke fibwòm lan plis atake moun apati de 40 an. Men, sa pa vle di, si w genyen pi piti ke laj sa, ou pa ka genyen l. Men lè n ap pale de sa ki gen pou wè avèk ensidans, li plis ogmante nan moun ki nan laj sa yo. Nan sa ki gen pou wè ak klasifikasyon fibwom, tout otè yo tonbe dakò sou yon klasifikasyon ki gen pou wè ak lokalizasyon e prezantasyon timè la. Yo klasifye li an 3 gwoup. Premye gwoup la se entramural ki reprezante 50 pousan. Dezyèm gwoup la se sou-sere ki reprezante 45 pousan. E ti rès 5 pousan an se sou-muqueux. Sou-muqueux a afekte andomèt la, jan nou kapab konstate nan imaj la la. Entramural la afekte pawa a. Epi, sou-sere a afekte kouch serez la epi li grandi deyò. Kisa ki koz yon moun genyen fibwom? Konbyen jèn fi ki ap viv avèk fibwom san ke yo pa konnen? Si m ta pran plizyè jèn fi, mwen poze yo kesyon youn aprè lòt, anpil nan yo t ap reponn ke yo pa genyen fibwom. Men, kesyon pa m pou ou, kouman ou fè konnen ou pa gen fibwom? Koz yo idyopatik. Idyopatik vle di, yo pa gen yon koz ke ou ka lonje dwèt sou yo. An dotre tèm, yo pa gen yon koz espesifik. Sepandan, li miltifaktoryèl. Sa vle di, li relasyone avèk plizyè bagay, tankou antesedan familyal, si ou gen moun nan fanmi w ki genyen l, oubyen ki te genyen fibwom, li pwobab pou ou genyen l tou. Ras nwa, malerezman pou nou, sa rive souvan nan ras nwa. Nou pa pale de koulè non, malgre ke nou souvan konfonn koulè avèk ras. Obezite. Malerezman ann Ayiti, nou renmen lè moun gwo. Se sa k fè, nou souvan konsome anpil bagay ki ka fè moun gwosi. Sonje byen nan tout videyo nou yo, nou toujou konseye w pou kreye yon pwogram egzèsis fizik ki kapab ede w. Paske, plis ou obèz, ou gen plis risk non sèlman maladi kadyovaskilè yo e gen risk pou devlope anpil lòt maladi. Tabagisme, ki gen pou wè ak moun k ap fimen tabak, e sitou de nos jours, kantite fi ki fimen yo, li ogmante. Pa rapò a lontan, ki se te ti granmoun ki te konn rale ti tabak li nan pip. Post ménopause. Aprè menopoz, sila yo ki resevwa sa k rele tretman òmonal sibstititif la, moun sa yo fè pati de gwoup moun ki gen risk pou devlope fibwom. Gwosès epi kontraseptif oral, yo menm ki gen pou wè avèk nivo estwojèn lan ki ogmante anpil nan san an. Kouman yon moun ap fè konnen li genyen fibwom? Trè souvan, fibwom lan, li asentomatik. Kisa sa vle di? Sa vle di, ou kapab genyen fibwom, ou gen anpil tan avè l, ou pa janm rann ou kont. Ou rive dekouvri l de manyè aksidantèl. Sa vle di, pandan ou ale lopital pou yon lòt patoloji oubyen maladi, yo voye w fè yon sonografi, ladan l yo revele ke ou gen fibwom, san ke ou menm ou pa t janm konn sa. Se sa k fè medam, konsèy pa m pou nou, menm si se chak 3, 4 mwa, ale lopital. Toujou fè yon sonografi, l ap ede nou dekouvri yon seri de maladi ke nou genyen, e anpil fwa ki pa bay sentom, tankou kis nan ovè, fibwom, nan lè nou dekouvri l ki kapab deja nan faz avanse. Se vre fibwom la sentomatik, men lè li bay sentom, youn nan sentom ke li bay souvan, se senyeman vajinal anòmal, ki manifeste sou fòm metworaji, ki se lè fi a pa nan moman peryòd li, li gen san k ap koule sou li. Li kapab tou ipèmenore, ki se lè fi a gen règ li, li pèdi plis san. Youn nan lòt manifestasyon klinik li, se doulè. Doulè a ka prezante sou 2 fòm. Li ka prezante sou fòm de dismenore, ki se lè fi a gen règ li, li gen yon doulè ensipòtab. Konsa tou, li ka prezante sou fòm de dispareni, ki se diran relasyon seksyèl la, fi a gen anpil doulè malgre li pa vyèj. Youn nan lòt bagay ki akonpanye l se polakiri, nan yon langaj tout moun kapab konprann, ki se lè fi a gen pipi tanzantan. Konsa tou, gen pasyan ki rive prezante sa nou rele sendwòm de Meigs elatriye. Menm si w ta prezante tout siy ak sentòm ke nou eksplike nan videyo a, li p ap sifi pou rive konnen ke ou genyen fibwom. Se sa k fè, w ap bezwen ale lopital pou medsen kapab evalye w e pou li fè istwa klinik e ekografi. Byenke nan kèk ka, ou ka bezwen yon sonografi, men se aprè sa etid ekografi a revele. Avan nou kòmanse pale de tretman fibwom lan, an nou pale de sa ki gen pou wè ak konplikasyon yo. Paske anpil moun mande m, èske fibwom lan ka fè moun pa fè pitit? Repons lan se non. Paske sa pa vle di depi w genyen fibwom ou p ap ka fè pitit pou sa. Nan tout klasifikasyon nou te pale yo, se pa sou sere a ki responsab si w pa gen pitit. Paske sou sere a pa souvan rann moun steril. Men pou sa ki gen pou wè avèk entramike a, se li ki souvan rann moun steril. Paske li koze distòsyon andometriyal. E sa tou ka vin koz avòtman. Se sa ki konn fè, lè fi a genyen fibwom, chak fwa li ansent, pitit la tonbe. Kòm lòt konplikasyon, se obstriksyon twonp de Falòp. Tou depan de gwosè fibwom lan, li ka bouche twonp yo. Epi, alterasyon nan kontraksyon iterin ki pral afekte fekondasyon an. Menm jan avèk nenpòt patoloji oubyen maladi, tretman fibwom lan kòmanse depi nan modus vivendi, pase nan medikaman, fini sou tretman chirijikal. Poukisa nou pale de modus vivendi oubyen fason moun ap viv? Mezanmi, lè se demwazèl ou ye, ou wè w ap gwosi san rete, li t ap toujou pi bon pou w al fè yon tchekòp pou w konnen kisa ou genyen. Malerezman, nan peyi nou ann Ayiti, nou renmen lè moun gwo. Se sa k fè, lè moun yo gwo, yo santi yo alèz. Men, m ap di w sa ankò, toutotan ou pi gwo, ou gen plis risk pou devlope yon seri de maladi, non sèlman kadyovaskilè, men tou yon pakèt lòt maladi k ap koze pwoblèm pi devan. Se sa k fè, Pwoteje Sante w ap konseye w pou w mete sou pye yon pwogram egzèsis fizik pou kapab ede w pèdi pwa. Epi, mete kontwòl sou sa w ap konsome ou manje. Toujou manje bagay ki pa gen anpil grès. Diminye sou bwason gazez yo. Evite fimen. Anplis, evite tout sa ki konsidere kòm faktè de risk. Pou tretman yo souvan itilize, nou genyen anti-enflamatwa non stewoyidyen. Sa yo, se pou ede moun lan avèk dismenore a, ki se lè fi a gen règ li, li gen anpil doulè. Lòt tretman se tretman òmonal, ou kapab itilize kontraseptif oral konbine. Yo konn itilize danazòl avèk jestrinòn. Youn nan lòt tretman yo itilize se somatotwofin ou òmòn de kwasans, paske l ap inibe estwojèn e pwojestewòn. Men, li pa rekòmande pa vwa oral. Li rekòmande pa vwa entramiskilè, soukutane e entranazal. Yo konn itilize antipwojestajèn kòm RU 486 tou, ki se mifepristone. Pou tretman chirijikal, nou genyen se isterektomi, ki se lè yo retire matris la nèt. Medsen lontan yo te konn plis pratike isterektomi an. Sa vle di, depi moun lan te gen fibwom, yo te konn senpleman retire matris la epi tout bagay nòmal. Men kounye a, majorite fi ki gen fibwom, se moun ki ta vle fè pitit. Se sa k fè, yo plis rekòmande pou yo fè miyomektomi. Sa vle di, yo jis retire timè la sèlman. Gen anpil lòt metòd, men se de metòd chirijikal sa yo medsen yo plis pratike. Ou menm ki genyen fibwom, ou ka genyen l ou pa janm gen okenn sentom. Pa bliye, se lopital pou w ale pou medsen kapab evalye w pa mwayen de yon istwa klinik, ekografi, e yon seri de lòt egzamen enpòtan pou w kapab konfime sa. Paske, pi bonè se granm maten. Pa bliye pwoteje sante w te pote tèm sa pou ou ki se fibwom. E ou menm tou, pataje l avèk yon frè w, yon sè w, yon fanmi w, yon zanmi w. Yon fason pou plis moun kapab wè l. Plis ou pwoteje sante w, m ap pwoteje sante m. E ansanm, n ap pwoteje sante n. E lòt semèn si Dye ve, Pwoteje Sante w ap pote yon lòt videyo pou ou.